Lè lòt nèg wè ex mennaj li vin anfòm. Talè, sa se pa Stéphanie k ap vin anfas mwen an la? Stéphanie wi, like gèt. Fanm nan vin anfòm mesye. Oh oh! Like gèt. Humm. Kounye a ta salye li pral panse vle w vle tounen avè l wi. Like gèt, fanm nan vin anfòm. Ouff, ta mòde. Li banm anvi tounen avè l tout bon vre wi. Komapo! Lè tòg wè ex mennaj li vin anfòm. Yo, talè, talè, sa pa Natou? Oh, JB, kòman w ye la? Men wi, Yo, gade tenten mesye, gade lajè Natou. Pil bouda Natou, yo ak gen menm. Anfòm. Pa gen kontwòl ou non. Ou konnen m kache. Ok, ok. Bon, wè li si m pa t ba w bri, m gen enpresyon w pa t ap menm ban m bri non. Oh, bon ex mwen, kòman pou m te salye w la? Ah, sa vle di paske ex ou m ye a Natou, nou oblije ènmi pou sa? Oh, sa depan wi. Yo, Lafrans, ki Lafrans fè Ayiti fè 1000 an nan esklavaj, Ayiti pa ènmi Lafrans kounya mwen pa wè pou l ta ènmi. Ayiti pa t gentan fè tout tan sa nan esklavaj. Ah, pase tchak ou istwa la Natou. Yo, tande non men, m gon ti aktivite k ap fèt bay m ap envite w wi men, ann lage. Oh, oh, konsa menm? Fò m ta di mennaj mwen sa avan. Se pa nan antèman m envite w non, m tande w ap di fò w ta di mennaj ou sa. Nou house party. Oh, oh, menm lè sa. Yo, lage m wè, ban m nimewo, ban m nimewo. Ou toujou gen menm nimewo a? Wi, toujou menm nimewo a, wi. Se vre? Wi. Ebyen, pa gen cho men, m ap ba w bri, m ap ba w bri, tande. Ebyen, dakò, pa gen pwoblèm. Tchaw. Yo, TT mesye. Pil bouda manzè wi men, wa di se farin ki bat nay nan bikabonat wi.